Aprè mesaj sa a, si ou te konn panse konsa, oubyen si ou te konn di bagay sa a, si ou pa wont tèt ou, sèke ou pa gen nen nan figi w. Wi. Oubyen, si yon moun ou konnen ke swa ou te zanmi m depi lontan, kèlkonk, si bagay sa yo la, m pral di la, oubyen si w pa konnen pou w mete w an pozisyon sa, oubyen si w pa konsa, pa konsidere m kòm zanmi w, ni pa janm met nan tèt ou ke nou ap zanmi. Ditou, mwen menm Don Delson, m rele Don Delson. Byen. Se kisa li vle, mwen vle di? Ayè, mwen fè yon videyo, mwen te mete videyo a sou YouTube. Kote ke mwen gen yon zanmi ki te, bon, antouka, videyo sa yo, pa gen moun ki renmen yo. Videyo ke kote mwen ap pale yon moun, mwen ap esplike yon moun, men kijan mwen te kòmanse nan biznis an liy, men ki kote mwen te pase, men kisa pou fè, m prè pou mwen kolabore avèk tout moun. M pa bezwen, e pa lajan m bezwen nan men moun. Men, m pral esplike nou kisa m vle di a la. Se pa lajan mwen bezwen nan men moun, men mwen menm mwen m vle pote kontribisyon pa m fason mwen kapab. Nan sa mwen wè, nan sa mwen ap fè, mwen wè ki bon pou mwen e ki kòmanse chanje lavi anpil moun. Byen. Se ke se kote gen yon sòl kote ke mwen te lanse yon mesaj nan videyo YouTube yè a. Mwen te lanse mesaj la ke mwen pa wè nan kominote pa nou an, ki an Ewòp oubyen ki an Giyàn, mwen pa wè yo entegre nan biznis sa yo online la ki ap fasilite moun pou yo sòti tèt yo nan mache frape tèt yo, nan mache chèche travay kay moun. Mwen di mwen pa wè yo. Gen yon, m pa sonje kiyès moun sa, men li gen yon chanèl YouTube, mwen te abòne ansanm avèk li, men m pa sonje kiyès li ye. Misye te komante an premyèman. Misye te, m kwè l gen yon bagay promo konsa nan non an. Byen. Misye, li di konsa ke pwoblèm Ayisyen genyen an Giyàn fransèz, yo genyen pwoblèm dokiman. Yo pa genyen papye, nòmalman. Epi, rèv tout, yo gen rèv al viv an Frans. Non sèlman sa ankò, mwen menm, sa mwen menm m konprann de yo menm, Ayisyen, yo pa renmen kontribiye menm kote Ayisyen ye. Yo pa renmen, depi yo wè ke se yon Ayisyen ki nan yon bagay, depi yo wè ke se yon Ayisyen ki ap pwomote yon bagay, se yon Ayisyen ki di yon bagay, oubyen Ayisyen an te mèt te fò kou l te fò, depi se Ayisyen an ki nan yon faz edikatif, li ap ede yon moun nan edikasyon, yo pa pran sa li ap bay la oserye. Se sa. Lòt bagay ankò mwen vle di nou. Lòt Ayisyen ki ap di konsa ke kote ki gen Ayisyen, kote Ayisyen viv, m pap viv la, m pa pral ret menm kote ki gen anpil Ayisyen. Depi w konnen w panse konsa, mwen menm Don Delson, m pa konnen w, m pap janm konnen w. Konnen ke se pi gwo kokorat ou ye, se pi gwo grapyay ou ye. Wè, se pi gwo grapyay ou ye, se kokorat ou ye. Alò, imajine w, ou rive an Frans, ou rive Giyàn, w ap pran pòz, moi je parle le français, je ne suis pas haïtienne, je ne suis pas haïtien, je suis africain. Kisa l te ye? Kisa w ye? Hein, paske w gen yon ti bout papye nan men w, tu n'es pas haïtien? Oh oh! Tu n'es pas, kisa w ye la? Oh, ou rive an République Dominicaine, oh, no soy haitiana, no soy, kisa? Imajine w, paske ou menm, yon kokorat tankou w, yon grapyay tankou w, ou genyen paran ou ki ap pase mizè Ozetazini, ou genyen manman w, papa w, tonton w, oubyen yon frè w, oubyen yon sè w ki ap pase mizè an Ewop, oubyen Ozetazini, Kanada, ki ap peye inivèsite pou ou, dèfwa ou dòmi san soupe, dèfwa ou pa ka menm peye yon taksi pou soti la, pou soti la nan Buenos Aires avè w, pou mete w Pintura, pou al pran machin pou ale nan inivèsite. Dèfwa w ap dòmi san soupe. Kounye a la pou w ap di konsa ke, oh, je suis étudiant, m pa ka baze menm kote avèk Ayisyen ki ap travay nan konstriksyon. Kisa l te ye la? Videyo sa a, mwen mete videyo sa a espesyalman. Tag nenpòt moun, nenpòt moun anba l, nenpòt kokorat, nenpòt grapyay, nou konnen, ke se Don Delson ki di sa, m te pase la tou. Dakò? K ap pran pòz ke, oh, m ap etidye, se nan OIM m ap etidye wi, se nan UFEC m ap etidye wi, se nan Was m ap etidye wi, se nan sesi m ap etidye wi. Oh, m pa ka fè kòl menm kote avèk Ayisyen ki ap travay nan konstriksyon, oubyen ki ap sesi, se laba. Kisa w te ye pase l? Se pi gwo kokorat ou ye. Si yo menm yo pa ka pale ansanm avèk ou, mwen menm Don Delson m ka pale ansanm avèk ou. M ap kale w a zewo, m ap pran fwèt m kale w. Pou ki rezon? Paske m konnen ke ou pa anyen. Mwen menm, m aprann, mwen menm pou m fè lajan. Men ou menm w ap aprann pou al travay ansanm avèk moun. Kokorat ke w ye. Alò, imajine w, ou gen frè w ki ayisyen, dèske se ayisyen ki rete nan, ki lwe yon kay, ou di konsa ke, o, m pa pral lwe kay sa paske se etidyan m ye, paske m se yon fiti enjenyè, paske m se yon doktè, paske m fè doktora, paske m sesi, ou pa ka rete menm kote ak ayisyen. Kokorat ou ye, grapyay ke ou ye. Videyo sa, tag nenpòt moun anba l, voye l bay ke nenpòt moun, ke nenpòt grapyay. Se grapyay yo ye, se Don Delson ki di yo sa. Di yo, nenpòt moun nou konnen ki ap fè sa, di yo konsa ke gen yon black ki rele Don Delson li menm e pa pè chay li ye li menm. Li la, se bouchon yo li ye. M konnen yo, m te pase nan, m te pase la tou, m konnen nou. Dèfwa, moun ou wè ki ap travay nan konstriksyon an Repiblik Dominikèn nan, li viv pi byen pase w, paske li menm, li peye kay li, si yo revoke papa l avèk manman l nan peyi Kanada oubyen Lèzetazini, li menm, li ka travay, li ka responsab tèt li, li peye kay li. Men ou menm, dèfwa w ap dòmi san soupe. Dèfwa menm resèt yo ba w nan inivèsite a, ou pa jwenn kòb. Dèfwa se moun w ap mande. Ou pa konn ki mizè manman w ak papa w ap pase nan peyi etranje pou l jwenn lajan. Dakò? Konnya la, pou ap pran pòz ke, o, m pa fè kòl kote a, menm kote ak Ayisyen. Kote Ayisyen rete, m pa pral rete la. Ah ah! Sa l te ye la? Paske manman w ap peye inivèsite pou ou, oubyen paske w twò bèl fanm, ou gen yon nèg k ap peye yon inivèsite pou ou an Repiblik Dominikèn, paske w twò bèl fanm? Oubyen, ou menm ki Ayisyen, Ayisyèn, ou rive Chili, ou rive Brezil, w ap pran pòz se Kolonbyen ou ye, se Kolonbyèn ou ye, oubyen se Dominiken, Dominikèn ou ye? Kibò? Mwen menm Don Delson, mwen m la m ap gade nou. Ok? Ou menm zanmi m, fè efò w, bat pou sòti kote w ye a. Di m ki moun ou frekante, m ap di w kiyès moun ou ye. Mwen menm Don Delson, m kapab viv kot nenpòt moun. M ka viv kot whoever. Paske mwen menm, m p ap kite pyès moun telegide m, pyès moun pa kapab enfliyanse m. Yon moun, m ka viv menm, li te mèt menm kote a moun fou, menm kote a moun tèt anba. Tou senpleman, sa moun nan pa ka fè a, sa l panse ki difisil a mwen menm, m ap panse, m ap kreye estrateji m pou m fè l. Kisa sa ye? M pa ka viv menm kote avèk yon Ayisyen, paske m sot fè doktora, paske m pale franse, paske m pale espanyòl, paske m gen, paske w gen koulè w ki jòn, ou se yon bèl fanm, ou pa ka di m bonjou nan wout, lè w jwenn mwen. Lè w ap pase sou wout la, sou wout Luperón nan, an Repiblik Dominikèn, ou pa kapab salye m paske ou wè m nwè, paske bab mwen grenn. Paske ou menm, ou mete fo cheve, ou mete fretless nan tèt ou, paske ou wè po w wouj, ou poutèt sa ou vin pa ayisyen ankò, ou santi w pa ayisyen ankò. Ou pa ka salye m. Paske w nan inivèsite. Ebyen Don Delson la, li menm, l ap di nou sa. Mwen menm, mwen menm, m se youn nan nèg, afè de, m pa kwè nan bagay sa yo ankò, afè moun k ap etidye, ki gen diplòm nan, diplòm nan men w. Lè m gade w se ri m ri w. Lè m gade w se ri m ri w zanmi m. Se ri m ri w. Paske aprè 5 an ankò, mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen, ansanm avèk tout lòt moun yo, nou menm, nou pa t kwè nan sa yo, nou te plwaye sa yo, kase yo, foure anba matla nou, nou menm nou aprann konn kijan pou nou fè lajan, konn kijan pou nou fè lajan travay pou nou. Nou menm n ap panse ke pou nou pa al mande moun djòb ankò. Kokorat sa yo kite yo nan sil grapyay kote yo ye a. Ok. Imajine nou, yon lòt bagay ankò m ap di nou. Gen yon patnè m la, e misye, m fèk kwaze ansanm avèk misye. Misye rele John, m pa konn sinyati misye. Misye ap viv Chili. M felisite misye. Misye wè videyo m, misye te mande m kèlke enfòmasyon, m ba misye kèlke enfòmasyon. Misye se youn nan nèg ki vrèman, vrèman konpreyansif. Menm moman la, m voye yon link Bitcoin ba misye, misye kreye kont Bitcoin li. Menm moman la, m voye yon biznis ba li, l annik enskri ladan rapid, san mande anpil eksplikasyon. Rapid, li gentan kòmanse fè, li voye yon tranzaksyon Bitcoin. Yon tranzaksyon, yon kòb pou li achte Bitcoin sou li. Sètadi, nèg sa a, li menm, li se youn nan nèg ki panse pozitif. Yon deklarasyon misye fè la, jodi a la, misye di m konsa ke li menm, kote m fè, l ap fè la, kote m lage nan yon biznis, l ap lage la tou. Paske li menm li wè ke mwen se youn nan nèg ki reyèl. E, gon bagay misye di tou, misye di m konsa, ke se yon fyète pou li si l ta wè ke lè chak fwa li wè ke yon grenn Ayisyen milyonè. Nèg sa a, se youn nan nèg ki pozitif. Monchè, zanmi m Dion men, nou fèk rankontre, nou fèk kòmanse pale. Men monchè, m voye yon gwo kore pou ou menn. Paske misye se yon nèg ki reyèl misye ye. Misye di m konsa, lefèt ke li wè, li ta wè yon Ayisyen milyonè, chak fwa li pa, li tande yon Ayisyen milyonè, santi l fyè. Mwen menm se sa mwen m ap chèche a. Se pa wè ke m kapab fè 2, 3 mil dola, m kapab rive nan yon faz, m pral fè 2, 300 mil dola. Epi tou pou m wè ke yon lòt Ayisyen ki nan pozisyon ki pi ba, ki pa t konn chemen an, m pa ka montre l ki chemen m te pase pou m fè l, pou m fè l fè l tou. Pou m wè ke m ap woule yon bèl machin, li menm li pa kapab woule l. Lè sa a m santi m fyè pou m ap pran pòz m pa menm avè l, m pa Ayisyen. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Ou menm ki ap etidye an Repiblik Dominikèn, w ap pran pòz Ayisyen. Jodi a m ap pale ansanm avè w, w ap pran pòz ou pa Ayisyèn, ou pa Ayisyen. Di m, konbyen de fwa yo konn imilye w nan inivèsite a? Lè yo bay devwa pou yo fè oubyen tarea, jan nou di l la, an gwoup. Oubyen nan Chili, nenpòt kote. Di m, di m èske yo konn chwazi w an premye, ou te mèt te fò kou w te fò pou yo mete w nan gwoup yo? Non. Moun ki pa vle wè w, moun ki pa sanble avè w, se yo menm w ap chèche. W ap chèche achte yo. N'est-ce pas vrai? Lè yo bay devwa pou yo fè. Se rès grenn moun ki rete, ki poko jwenn moun ki pou antre nan gwoup yo, kounye a la, yo pran w an dènye pozisyon, yo mete w ladan l. Di m kiyès dominiken, dominikèn ki konn vle pou yo chita menm kote ansanm avè w lè w ap etidye nan Lawas la, lè w ap etidye nan UFEC la, lè w ap etidye nan OIM a. Di m kiyès dominiken, dominikèn ki konn vle pou yo chita menm kote ansanm avè w an premye lye. Se si pa gen plas ankò yo vin chwazi chita menm kote ansanm avè w. Tout se imilyasyon w ap pran. Di m depi kilè yo konn wè w nan lari yo konn salye w. Men ayisyen an, m dakò ayisyen pa bon. M dakò, m pa nan pale fanm ayisyèn mal, m pa ka pale fanm ayisyèn mal. Mwen menm m renmen yo, fanm ayisyèn m renmen kapris yo, m renmen tout bagay nan yo menm. Ok? Imajine w, mwen menm m se youn nan nèg m reyèl, m aprann viv ansanm avèk moun. Mwen menm m aprann konn kijan mwen menm, lè m gen 10 dola nan men m pou m miltipliye l, m pa pran l, m pa ap gaspiye l ap achte bèl bijou pou m fè moun wè, ap achte bèl rad fè moun wè. M ap aprann pou m wè ke apre yon 5 an ankò kijan fiti mwen pral ye. Ok ap pouse kòw sou moun la. Sispann avèk bagay sa tande stop. Aprann konn kijan pou fè lajan. Men pa aprann pou al travay avèk moun pou lajan tande. Aprann fè lajan travay pou ou. Lè w wè yon moun ofri w yon opòtinite, pa panse ke w etidye nan twò gwo inivèsite moun sa pa ka kolabore ansanm avèk li. Pa panse pou w twò bèl, moun sa pa ka viv nan menm kay ansanm avèk li. Oh, De zòn kote ki gen anpil ayisyen, m pa renmen viv nan zòn sa. E pi gwo kokorat ou te ka ye, ni fi ni gason, e pi gwo grapya yo nou te ka ye. Oh, zòn sa gen anpil ayisyen ladan, anpil ayisyèn, kay sa gen anpil ayisyen, ayisyèn, m pa ka viv ladan, grapyay kote w ye, kokorat. Ou fè tout vi w ap viv menm kote avèk ayisyen, avèk ayisyèn Ayiti. Alò poutèt ou rive an Frans, poutèt ou rive Repiblik Dominikèn, Chili, poutèt ou rive Ozetazini, ou pa ka viv menm kote avèk ayisyen ankò. Kibò? Paske w nan ti travay lan, paske ou etidye nan inivèsite an, kounye a ou vin pa sanble ayisyen ankò. Nou engra anpil. Sa se pou moun ki pa konnen nou. Diplòm inivèsite w la, si e pa may ou mete w ap toujou kontinye al pran imilyasyon. W ap toujou kontinye, ou menm jenn fanm, w ap toujou kontinye al kouche ak patwon pou yo ka ba w djòb. Ou menm jenn gason, w ap toujou kontinye al fè masisi ansanm avèk patwon san ou pa t menm vle pou yo ka ba w djòb la. Paske se pou sa w etidye, ou gen diplòm nan men w. Diplòm ki ap pèdi valè toutan. Si li pa vo anyen ditou, ditou, ditou. Ou gen diplòm nan men w, w ap travay ansanm avèk yon moun, ou egziste toutotan patwon an egziste. Grapyay kote nou ye, kokorat. Eskize m wi si nou wè mwen pale konsa. Se nève mwen nève. Lòt bagay ankò m vle pran ansanm avèk nou. Di m kiyès moun ou ye, m ap di m ki moun ou frekante, m ap di w kiyès moun ou ye. Imajine w, si mwen menm yon nèg kòm Don Delson, m konnen kijan biznis sou entènèt la ye, m konnen ki trik ki gen ladan yo, m konnen ki danje ki gen ladan yo. Kisa li ye ke si m konnen chemen sa a, mwen vle ede yon moun, mwen di konsa ke mwen pi wo pase, mwen pi wo pase kèk grenn moun. Mesaj sa a pou kèk kèlke lòt grenn nèg m wè ke ki fè biznis sitou nan dropshipping. Nèg la di w konsa ke li fè milyon nan, li fè milyon nan biznis sou entènèt, nan dropshipping espesyalman. Epi, moun sa a, li di w konsa ke li se yon enfliyansè. Li ap ba w enfòmasyon oubyen m ta kapab di kijan m rele sa, li se yon motivatè, li ap motive moun, li ap lage videyo motivasyon. Li pa ka ba ou yon enfòmasyon oubyen yon eksplikasyon san ou pa ba l lajan. Moun sa yo se estafadò yo ye tande, se moun sa yo ki rasis lan, se moun sa yo ki enmi nou an. Ok? N ap swiv yo, n ap tande bèl pawòl y ap ban nou, tande bèl pawòl yo a. Men, se moun sa yo, se pawòl y ap ba ou pou yo fè w achte yon klas nan men yo. Se Don Delson ki di w sa. Ok? Imajine w, si nèg sa yo ki di w konsa ke yo menm yo sesi yo sela ba yo fè milyon. Konbyen moun yo ede deja? Ou posede 10, ou posede da, moun nan posede 4. Ok? Ou ka bat, ou ka posede yon gwo lopital, ou al bat, ou al vale ak de nesans ou sou yon gwo malabou kwabosal. Ok? Se sa. Imajine w, si ou menm ou genyen deja, ou pase nan yon chemen, ou pase mizè. Alò ou vle ke nan mizè ou te pase a fòk se menm li menm pou moun te pase tou, pou ki rezon k fè ou pa ka ede yon moun? Hein? Pou ki rezon k fè ou pa kapab ede yon moun? Nou konnen ki sitiyasyon pèp ayisyen ye. N ap fè videyo an kreyòl pou nou ede yo. Tandike se 100 dola nou bezwen yo ban nou pou yo pran, pou nou pran yon klas, pou yo pran yon klas nan men nou. Hein? Se 2000 dola ameriken nou bezwen pou yo pran yon klas dropshipping nan men nou pou nou do it for me. Se sa? Mwen menm, m pale ansanm avèk nou. Si nou vle konprann, konprann. Tag moun anba videyo sa. Voye videyo sa ba moun pou yo pran men yo. Kokorat yo, rasis yo, grapyay yo ye. Pa okipe yo. Pa pran may nan men yo. Imajine w, nèg la, li di w konsa ke li fè milyon nan dropshipping, l ap byen viv, li se sesi, li se sela ba. Epi ou menm ou pa genyen. Men ki nèg, men ki moun nèg sa yo ap pousib? Y ap pousib Grant Cardone, y ap pousib Robert Kiyosaki, y ap pousib Jim Quick, y ap pousib Dan Lok. Se nèg sa yo y ap pousib. Y ap pran pòz y ap fè liv pou vann. Y ap pran pòz y ap bay klas online. Men nèg sa yo menm Robert Kiyosaki yo, bann Dan Lok yo, Jim Quick yo, mesye sa yo menm yo se miltimilyadè e yo menm ras yo oubyen nasyon pa yo a se nasyon ki gen mwayen nan men yo, yo menm yo travay avèk moun deja, yo fè bèl ti kòb, yo pa gen pwoblèm yon 2, 3 mil dola, yon 10 mil dola. Yo menm yo gen rezon pou yo fè plis milyon. Paske yo ba w yon klas oubyen yo ba w yon bagay. Men ou konnen nan ki pozisyon kominote pa nou an ye. Ou konnen Ayisyen pa gen mwayen pou yo posede 1000 dola. Alò, se vann pou vann moun nan yon klas, tandike klas ou konnen w ap vann li an konnen bagay yo pa bon. Gen de pafwa, lè moun nan kwense, li rele w, ou pa kapab, ou pa la pou ede moun nan, ou pa kapab ede l vre. Mwen menm m pale nou klè, afè bagay dropshipping nan se yon bagay ki pa mache ankò. Men pou ki rezon k fè m di nou l pa mache? Si se dropshipping ou pral pran bagay nan AliExpress ou pral vann, ou echwe zanmi m. Ou echwe, ou elimine. Sa pou ta fè m ta konseye w si w vle al lanse nan dropshipping, eseye etidye sa ki rele branding. Dakò? Sa se eksperyans ki ap pale la. Kisa ki rele branding nan? Branding nan, se lòske ou menm ou fè pwòp mak pa w. Men, branding nan, lè w fè yon mak ki ap vann, li p ap fè plis ke yon mwa pou l pa satire. Ok, paske mwen menm m swiv tout sa yo, tout pwodwi ki ap vann. Mwen wè yon pwodwi la ki te vann anpil, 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 e nan mwa desanm ki sot pase la. Pwodwi sa se yon pwodwi ke kote ke si w ap gade yon videyo sou YouTube, ou mete bagay la devan l la, kòmsi l parèt sou yon gwo gwo ekran. Videyo, mwen te wè ke bagay sa te tèlman ap vann, epi kounye a nan tout mache piblik ou pase ou jwenn bagay sa ap vann, li gentan satire. Lè w fè branding nan, se lè ou fè pwòp mak pa w. Mak sa se ou menm ki genyen l. Epi, ou pale avèk yon supplier, ou fè li vann li pou oubyen yon founisè, jan nou di l la. Epi, lè li prepare, li voye l ale pou ou, epi ou menm, sa se pou ou li ye. Men li p ap pran plis ke yon semèn depi mak la bon pou wè ke mache a pa satire, tout lòt moun pa fè l ankò. Ok? Afè bagay dropshipping nan, bouche sa tande, pa okipe yon pakèt bann ti grapya, yon pakèt bann ti kokorat ki bezwen fè lajan nan men nou, ki ap vin estafa nou. Pa pran sa nan men yo. Si yon moun ap montre w fè dropshipping, si l pa ka di l Don Delson di ke nan moman si l pa ka montre w fè sa ki rele branding nan, si l pa konn sa k rele branding nan, chèche l, chèche konnen l. Ok? Pase mwen menm mwen etidye dropshipping, mwen etidye rezo sosyal marketing, m konn sa, m fè Facebook ad, m fè Instagram ad. E sa k fè ke mwen si m ta bezwen fè piblisite, m pa ka pral ba yon moun sponsor pou fè piblisite pou mwen, konbyen moun pral fè wè l? Hein? Antouka, e pran men nou, chèche byen konprann sa m ap di nou an. Afè de moun, si yon moun ou konnen ke ou bezwen m byen ansanm avèk ou, piga w repete pawòl sa devan m. Depi w repete pawòl sa devan m, m ap gen gwo kont avè w, e m ap di w e kokorat e grapya ou ye. O, kay sa gen anpil Ayisyen a, m pa renmen viv menm kote ki gen anpil Ayisyen. Bon, lòt nasyon pa vle wè w, se Ayisyen w ye. Ann pran egzanp pitit Michel Martelly yo ki gen lajan sa yo nou tande yo genyen an. Lè yo rive nan nenpòt peyi kote yo rive a, yo pa pran yo kòm anyen non malgre yo gen ti koulè a. Se Ayisyen w ye! Menm lè nèg yo gen paspò, paspò ameriken wi. Men m konnen, men ou gen ou gen desandan ayisyen an. Yo pa gade w kòm anyen. Se Ayisyen ki ap pran w gwo, se Ayisyen ki ap leve w wo. Men lòt nasyon an pa konnen w kòm anyen ditou. Kokorat ko ye grapyay oh m e dominiken m ye se dominikèn m ye m gen koulè wouj m gen koulè blan m gen bèl cheve m ap etidye nan tèl inivèsite oh m pa pral m pa ka viv menm kote avèk ayisyen ou pa ka salye yon ayisyen nan lari tandike dominiken an li menm w ap chèche l li men li p ap salye w èske nou pa wont oh ou pa fè kòl menm kote avèk ou pa fè kòl ak ayisyen kay sa gen ayisyen ki ap viv ladan oh zòn sa gen anpil ayisyen ki ap viv ladan ou pa ka rete ladan oh e edifis m pral lwe pou m rete wi kokorat kote w ye m konnen nou m wè nou m wè nou la kote nou ap viv sou zòn pintura yo nan edifis kote nou ap viv yo nou ap bat pou nou pran yon estim ki pa merite nou nou ap bat pou nou chèche atansyon nan men moun ki pa prè pou yo ban nou atansyon yo. Ou pral fè wè ke ou pral lwe edifis. N'est-ce pas vrai? Papa w avèk manman w oubyen frè w avèk sè w ap pase mizè Ozetazini, y ap krache nan figi yo. E Don Delson ki di w sa, y ap krache nan figi yo. Blan pa vle wè yo, blan ap souflete yo, di yo nenpòt bagay, fè nenpòt tenten pou yo jwenn lajan pou yo voye kòb ba ou. Epi, ou menm se konsa tou, la a, o, mwen pa. O, o, se nan edifis pou m lwe kay. Se konnen w pa konnen kijan moun sa yo ap viv nan edifis sa yo tande. Etidyan sa yo nou tande ki ap etidye an Repiblik Dominikèn nan, se konnen nou pa konnen ki imilyasyon yo ap pran nan inivèsite sa. Lè yo rive nan inivèsite a, se ti klan ayisyen yo fè. Lè yo rive nan inivèsite sa, w wè tout ayisyen yo apa. E Don Delson ki di w sa. W wè klan ayisyen apa, w wè klan dominiken apa. Tout ayisyen ki ap etidye an Repiblik Dominikèn. Dominiken pap fè kò menm kote ansanm avèk yo. Men lè w wè yo rive nan zòn nan baryo kote yo rete a, ou wè, oubyen lè ou wè yo jwenn yon Ayisyen nan lari, ou wè y ap mache ti valiz yo sou do yo, o se doktè m ye, je suis docteur, je suis ingénieur, kokorat, grapyay kote w ye? Se Don Delson k ap pale avè w, ou pa anyen. Menm yon piki ou poko konn bay. E aprè w fin travay, se masisi w pral fè, se kouche w pral kouche avèk moun pou yo kapab ba w travay nan lopital yo. Grapyay kote w ye? Ap pran pòz ou se e doktè m ye, m pa fè kòn menm kote menm kote ansanm avèk ayisyen. Mwen menm, m kapab di w ke apre kèlke tan, ou se enjenyè, se mwen menm ki pral pran w pou travay ansanm avèk mwen. Paske mwen menm, mwen aprann, mwen menm, pou mwen etidye sou entènèt la, mwen menm pou m fè lajan. M pap depan a moun toutan, m pap depan de moun toutan. Mwen m pa bezwen zanmi, m pa bezwen moun konnen m. Ou moun ou vle swiv mwen, swiv mwen. Ou pa vle swiv mwen, ou pa vle tande m, pa tande m. Depi w konnen e konsa w panse, konnen se yon grapya ou ye. Epi lè konsa, lè nou wè yo konsa nan lari, se pou nou mèyè joure yo, mèyè vekse yo. Mwen, m pa di moun m pa kwè nan etid non, m se youn nan nèg ki kwè nan etid mwen. M kwè, men ou pa ka ap souzestime moun. Hein? Ou pa ka ap souzestime moun. M ka, e pou nou vekse yo. On seri bann fraksyon desimal yo ye. Moun sa yo, on seri bann fraksyon desimal, on seri dwat paralèl, dwat oblik, kon di Djelere. Se pou nou joure yo an moun fou. Dwat oblik. Fraksyon desimal. Asentòt orizontal. Se pou nou joure yo an moun fou. Oh oh. Ap pran pòz, oh zòn sa gen anpil ayisyen ladan, m pa ka, ou konnen, ou konnen menn, m pa ka, zòn sa gen ayisyen, m ta renmen lwe yon kay la wi, men zòn sa gen ayisyen, m pa ka rete ladan, oh m pa pral lwe kay la, paske la gen ayisyen ki rete la. Kisa w te ye? Ki nasyonalite w? Lòt nasyon yo pran w pou anyen. Lòt nasyon an, li di konsa ke li menm li pap vle, li pap viv menm kote ansanm avè w, paske w se ayisyen. N'est-ce pas? L ap chèche kote lòt nasyon pa l la pou l viv. Li pa vle viv menm kote avèk ayisyen. Lè l wè w menm bonjou l pa bezwen nan men w, men ou menm w ap chèche salye l. Hola vecino. Hi. Hi neighbor. Hola vecino. Yo pa vle wè w. Grapyay, kokorat, chache ran w. Mwen mwen m voye dlo mwen m pa mouye mò. Ou menm w ap etidye an Repiblik Dominikèn, w ap etidye Ayiti, w ap pran pòz ou pa menm valè avèk moun, w ap etidye Brezil, Chili, an Giyàn fransèz, anyen w pa ye. W ap swe. Dèfwa menm machin ou pa ka pran an Giyàn. W ap pran pòz o m se Giyanè, m se dyaspora, o m gen bagay fransè nan men m. Anyen w pa ye, kokorat ou ye. E Don Delson ki pale avè w. Moun ki kapab monte sou mwen. Mwen e sa k wè ke mwen m pa nan kole bounda avèk pyès moun. Ni fanmi, ni anyen, ni zanmi, anyen. M pa nan sa. E depi e nan ligne grapya ou ye, rete nan grapya ou ye. O ou pa fè kòl avèk moun, mwen menm se Don Delson. Lontan, m te kapab mete m nan yon plas, m bese, m abese devan moun. Men jounen jodi a la, w ap viv an Ewòp, w ap viv Kanada, w ap viv Lèzetazini, w ap viv an Giyàn, an Giyàn fransè. Depi ou pa konfòme w, mwen menm m ap konfòme w mwen menm. Mwen menm e sak fè ke mwen m pa bezwen fanmi konnen m. M sou wout mwen, sa ki avè m, m mache ansanm avè w. Ou mache dwat, m nan dwati ansanm avè w. Men w ap pran pòz, a, ou konn kòman ayisyen ye, m pa, depi kote ayisyen fè, ye, m pa renmen mele nan bagay ayisyen. Kokorat ou ye, pi gwo kokorat la se ou menm. Pi gwo moun ki mal la se ou menm. Pi gwo moun, si e Ayiti ou te ye, pi gwo moun ki t ap pi gwo malfèktè a se ou menm. Pi gwo moun ki t ap zam, ki t ap tiye moun an se ou menm li t ap ye. Kokorat kote w do ye. Kisa w te ye la? Oh men paspò fransè m genyen wi m pa ayisyen. Ou pa ayisyen? Ou pa ayisyen? Lè yo al chèche nan rejis fransè yo, y ap jwenn non w ladan l? Ou se yon ayisyen, ou se yon fransè dorijin ayisyen, ou se yon ameriken dorijin ayisyen, dominiken menm menm li p ap natiralize w. Ou Giyàn, w ap pran solèy, w ap viv anba plwaye, ou t anba vye fèy tòl, enpi tou w ap vin pran pòz ke oh je suis, oh je peux faire ça là, je ne peux pas faire ça non, alò, anyen w pa ye grapyay kote w ye. Pale fransè w la, montre m kisa pale fransè w la ap ede w fè, mwen menm m ap montre w kisa pale kreyòl mwen ap ede m fè. Kokorat kote nou ye, grapyay. Mezanmi frè m yo ansanm avèk sè m yo, degaje nou, antre nan ti biznis nou an online, Pa okipe moun sa yo ki pa menm jan ansanm avèk mwen, ansanm avèk ou a. Ok, paske yo menm, yo depan de manman yo avèk papa yo, avèk frè yo, avèk sè yo ki ap travay nan peyi etranje, ki ap pase mizè pou yo. Yon lè, yo ap ban nou rezilta yo. Dakò? Nou menm, ann kontinye. Sa ki pa vle fè kòl ansanm avèk nou, tag videyo sa ansanm avèk yo. Si yo vle fè kòmantè, si yo vle di sa yo vle, se Don Delson li ye, m pa rete ansanm avèk moun.